Vwala, montre m kay la. Kote w ye la, kouzen? Ah, kay la. Ebyen, gen kèk bagay, kouzen. Lakay la pou m ale pou m esplike w, pou m di w kisa tonton m ap fè m pase mizè lakay la. Ale, monchè, lakay la. Ou chita, men, wè sa m la, men. Oh, kay la fre, kouzen. Oh, wè. Oh. Ou wè ti byè m ap koule depi maten la, men. M wè sa, wi, kouzen. Ou ta bon, ou ta bon, men yon soso pa bon, men paske ou konnen tou, m pa vle w. Ou konnen w fenk sot andeyò, men. Ah, ou konprann bagay yo vre, kouzen. Ah, yo m pa ka kouri prese ba w byè konsa, kouzen. Sa k pase, men? Ki jan peyi a ye, men? Ah, kouzen, peyi a pa gen lavi pou moun. Ou konprann, pa gen lavi pou moun menm, kouzen. Ou konprann, kouzen, pa gen lavi pou moun menm. Ou konnen w fenk sot Ayiti, kouzen, men bagay, fò ta renmen kèk ti sèvis anvan w al kay tonton w lan la wi, men. Oh, tonton, kouzen, m p ap tounen kay tonton m menm, tounen an verite Bondye, kouzen, m p ap tounen kay tonton m. Pou mizè tonton m ap fè m pase, kouzen, pou m ta tounen kay tonton m dèyè sa ankò? M p ap tounen, kouzen. Jan w ye la, koulye a la, m tou, jan m ye la avè w, m la ansanm avè w. M tou poze ansanm avè w, tounen kay tonton m, an verite, tonnè kraze m mande w yon vèl fo sotè koupe bouda m, m p ap tounen kay tonton m ankò. Kouzen. M p ap tounen, kouzen, non, non, non. Gen la yon kèk ti sèvis anvan w ale, men pou m ka fè manje ba w manje, men. Men pa gen pwoblèm, kouzen. Oh, kouzen, monchè, monchè, sa m ap fè w pou alè, monchè. Ou konnen nou pa gen fanm nan kay la la, men, e nou pran kay la la. Ou pa konn depi yon kote. Kouzen, nou pral sou pye a la, men nou pral jwenn kèk ti sèvis la, men. Pa gen pwoblèm, kouzen, pa gen pwoblèm, kouzen. Ay, kèk ti bagay ki sal la, men nou pral. A pa gen patat tou, kouzen, nan peyi etranje? Patat. Oh, manyòk tou, kouzen. Manyòk, nou pral bouyi manyòk pou nou manje a vyann, men. E vre, kouzen? Bagay serye nou pral fè talè la, men. Bagay serye, kouzen. Annik lave veso sa yo pou mwen, men clean, clean pi a pou mwen, men wè sa m vle la, men. Pa gen pwoblèm, kouzen, pa gen pwoblèm. No, no. Pa gen pwoblèm, kouzen. Apre sa, men m pral kòmanse aprann nou nan pòtigè a, wi. Oh, li t ap bon, kouzen. Li t ap bon, monchè, kouzen. Clean pi a pou mwen, men. An, ok, kouzen. E m ap chita devan la. M ap gad TV bagay, m ap tande mizik, m ap fin òganize w. Lè tout bagay yo fini, m ap rele w. Ok, pa gen pwoblèm. Ok, kouzen. Konsa yo ye. Depi w fèt sot Ayiti, depi nenpòt vye bagay yo gen pou fè, nenpòt sa yo gen pou fè, ou menm pou fè yo, alò bon paske ou pa konn anyen nan peyi a, ou pa konn domèn peyi a. Alò Bondye ap fè m konn peyi a kanmenm, lè Bondye fè m konn peyi a, m ap wè si w ap ka kenbe m lakay ou. Tout lavi nou goumen. Depi w sot Ayiti, yo pran w pou Kongo w ye. Tout bagay yo ou menm ki pou fè yo pou yo. Ou konprann? Ou menm ki pou fè yo pou yo. Apre sa, yo menm yo chita lakay yo, yo menm yo pa fè anyen. Ou konprann? Ou fini kouzen? A kouzen talè m pako fini non mwen menm. Talè mwen ba ou konnen bagay yo anpil banm kilè pou m te gentan fini. Ah, li gen tout bagay li lakay li, li gen fanm la. Bon m vin gade sa w ap fè la kouzen. M pa konprann ou menm w ap pale, bon m vin gade sa w ap fè a. Lave m ap lave yo kouzen. Oh, bon m vin gade sa w ap fè a. Ah monchè, m ap ba w sèvis. Sa w ap fè la kouzen? Ebyen kouzen, pa lave w di m lave yo. Ah kouzen, ou sòt twòp men. Ah wi kouzen. Met biyè a la m ka pale avè w men. Ou sòt anpil men. Wi kouzen. Se pa Ayiti ou ye la men, se pa nan bwa rak andeyò ou ye la men. Ou vin nan peyi etranje men, Mexico bagay yo men. Ebyen kouzen ou di m konsa pou m lave veso, sa pou m te fè? E pa lave m ap lave kouzen. Kouzen, ou sòt twòp men. Ou sòt twòp. Veso a ban ni ba yo la men. Wè sa e wè men dlo. W ap annik ouvè dlo a la, ou fè kim ou bagay pou lave veso a kouzen. Ou sòt twòp menn. Ou ta di m sa kouzen. Ay pa nèg sòt ou ye menn, men a m ale menn, ou sòt twòp menn. Non kouzen. Kouzen n al chita, n ale, n ale, n ale, n ale. Talè, ou pa konn ka di m al chita. Ou vin avè m, w ap di m konsa kouzen, sa, men kijan l rele. Sa, men kijan l. Kouzen, ou fè m wont, ou fè m wont kouzen. Bagay nèg sòt ou fè la.